Yo, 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 it's your boy Whip, you already know. Yo, men yon dènye nouvèl pou nou la, wè sa m vle di w lan, tout nèg ak zam an Ayiti yo, tout nèg yo fè lapè nèt, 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 nèt. Nèg yo deside yo pral chanje peyi an la, ou konprann sa m vle di w lan. So, m gon dènye voice la, ou konprann sa m vle di w, nèg yo fè bagay la kankou m ta di w, ou anndan basket lan, se yon Harlem Globetrotters. Ou konprann sa m vle di w, yon Harlem Globetrotters, nèg yo kòm m ta di w, nèg yo fè bagay la yon jan, kankou m ta di w. Dream Team, ou konprann sa m vle di w lan, e tout gwo jwè yo, ou konprann, tout chèf yo, tout bòs yo, yo, lè m di w sa, ou konprann, bon, menm Iska pale, ou konprann sa m vle di w, Manno pale, tout nèg yo pale nèt, Matyas, Mikanò, tout nèg yo nèt, m pral fè nou tande tout nèg yo nèt, nèg yo, ou konprann sa m vle di w, kounye a se yon kesyon de viv ansanm, ou konprann, nèg yo menm envite polis pou pase nan geto yo, ou konprann sa m vle di w, Ayiti chanje, nèg yo envite dyaspora pou nou desann, pou n al rekonstwi peyi an, ou konprann sa m vle di w lan. So, that's what it is, man. MTLZO TV, you already know we in it to win it. Abonnez-vous, partagez, epi like. Ou konprann sa m vle di w? Yo, la, ann al tande nèg yo. M ap di bonswa, non pa m se Krisla, e m reprezante Viv Ansanm. N ap mande tout pèp ayisyen, tout dyaspora yo, antre nan peyi yo jan yo vle, pase nan tout zòn geto yo jan yo vle. Polis nasyonal la, pase tout kote jan w vle. Ok, peyi a se pou pèp ayisyen, nou mande tout pèp ayisyen dwe lib nan peyi yo. Tout zòn, tout blòk Fontamara, pase lè nou vle. M ap salye kominote ayisyen an. Non pa m se Kaporal Lapli. Sa depan de lè n ap tande m nan tou, m di nou bonswa. Sa depan de lè n ap tande m nan tou, m di nou bonjou. Se yon kè kontan, se yon fyète nan non Viv Ansanm pou mwen jounen jodi a m lage ti odyo sa. An favè de jan nou menm, sa n ap pase, de tray n ap pase kòm jèn ayisyen. N ap salye tout moun, tout kominote jèn dyaspora, ni pèp ayisyen an de sa y ap soufri, de sa y ap sibi. Jodi a se yon jou pou mwen pou m di tout moun, konprann, ke l te polisye, ke l te nenpòt tip de moun nan, san kè kase, san vyolans, nou gen libète nou pou n sikile nan nenpòt geto ki fè pati Viv Ansanm. E jodi a tou se yon kè kontan pou mwen tou, pou n wè nou menm k ap chwazi met tèt nou ansanm, ke nou pa wè Leta reprezante anyen pou nou ankò kòm Ayisyen. Leta e maltrete l ap maltrete nou, e matirize y ap matirize nou. Nou jis chwazi pou n met tèt nou ansanm, pou n wè kòman tout dyaspora ka antre nan peyi yo, kòman tout tip de moun ki kòman ki fè pati Ayisyen ka antre nan peyi yo vin viv, nou menm pou n santi nou konprann, nou fyè de kòm non yo ban nou an, kòm ti nèg geto ke non yo ban nou an. Nou kanpe konprann sou tout sa ki mal tou nou konn fè pou n wè kòman tout moun ka an konfyans, ka nan lapè, ka nan lajwa, pou n wè nou menm tou ka viv nan geto yo, kòman nou ka santi nou fyè de tèt nou tou, jounen jodi a ki pran inisyativ sa pou n kanpe pwogram sa, nan non Viv Ansanm. N ap avanse, n ap avanse ti pa ti pa, nou panse gen plis bagay k ap vini toujou. Men nou pran premye pa, nou fè premye pa toujou, jis pou kominote, pou pèp ayisyen an, kominote entènasyonal la, e kominote ayisyen an k ap viv nan entènasyonal la, wè kòman yo ka santi yo konfòtab, yo ka santi yo alèz nan sa nou fè a. Jis yon lè, nou panse n a gen yon lòt Ayiti. Mèsi. M ap salye tout pèp ayisyen k ap viv Ayiti kou aletranje. M ap salye tout moun ki kwè nan peyi yo, moun ki kwè nan reyalite batay, moun ki kwè nan jenès peyi a. Nèg a zam ki pran konsyans, kounye a yo wè nou dwe viv ansanm. Malgre nou ansanm. M ap di nou, moun aletranje yo, nou pa dwe pè. Jounen jodi a la nou dwe antre nan peyi nou. Pase nou konsyantize nou ke nou pa dwe evakye moun k ap viv nan katye popilè yo. M ap di nou ankò, nou menm, Lidè katye popilè yo, nou ap viv ansanm lan moman an. Ke tout moun nou gen dwa pou n sikile lib e libè. Paske, jan zansèt nou yo te fè l, yo pa t mete nou pou n te lan esklavaj, men yo te mete nou pou n te viv ansanm, pou n ka rann yo ere kote y ap viv la. Malgre nou menm nou vivan, nou dwe rann mò sa yo ere. M ap di nou ankò, viv ansanm, viv ansanm. Se sèl sa k ap pote yon solisyon pou peyi a. Kont tout oligachi yo, kont tout moun ki pa vle peyi a mache. Jounen jodi a la, nou gen libète pou nou fonksyone nan tout zòn nou yo, nan tout katye yo, pou nou vin vizite peyi nou. Nou gen okazyon sa. Mwen se Chyen Mechan, m ap di nou viv ansanm, n ap kontinye viv ansanm pou peyi n mache. Mwen renmen nou tout Ayisyen. M salye tout pèp ayisyen an jeneral. Se Lamò 100 jou. E m pwomèt tout moun k ap frekante Kwadèboukè, k ap frekante wout Malpas la, k ap frekante Duval, rale moute Remi Doudoun, nou mèt pase a fasilite. Ou konprann? Nou mèt pase a fasilite pou n regle tout sa nou gen pou n al regle. Nan non Viv Ansanm. M ap di tout pèp ayisyen yon gwo bonjou, bonswa. Sa pral depann de lè w ap tande mesaj lan. Non pa m se Pèse, lidè Babelè. Non non Viv Ansanm. M ap mande tout moun k ap frekante zòn aviyasyon pou rive Ganri, Pòtay yo ka pase san kè sote. Ya, m salye pèp ayisyen an, m salye tout moun Latibonit nan non Viv Ansanm. E m panse depi n tande vwa sa n gentan konn kiyès, Luckson. Luckson chèf Savi an. Yon moun ki te konn frekante wout Lyankou a, wout Kafou Pèy. Nou te konn pè, nou pa bezwen pè pou n pase kounye a. Nan non Viv Ansanm, nou bay, nou bay tout moun libète yo pou yo pase lè yo vle, jan yo vle, ni nan wout Kafou Pèy la, ni nan wout Lyankou a. Nan non Viv Ansanm. M ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa. Sa depan de lè w pral tande vòys sa. Moun k ap pale a, se Mikanò, lidè waf Jeremi. M ap pale nan non Viv Ansanm. E m ap di tout Ayisyen, Ayisyèn, kèlkeswa kote nou ye, kèlkeswa kote n ap viv, sou tout teritwa nasyonal la. E jan yo t ap di se nèg avèk zam ki bloke peyi a, ki enpeche l mache. E nan non Viv Ansanm, e tout Ayisyen lib pou yo sikile tout kote, e pou nou wè jenès la repran chimen lekòl, e pou nou wè jenès la retounen avèk aktivite espòtif yo, sa yo bloke sou tout teritwa nasyonal la. Ebyen nan non Viv Ansanm, e nou tout lib e libè pou nou mache, pou nou retounen avèk aktivite sa yo ankò. E n ap di tout moun nan sid, lan nò, lwès, grandans, tout moun sa yo, e nou mèt fè konfyans avèk Viv Ansanm, nou kapab retounen pran tout aktivite nou yo ankò. Lan non Viv Ansanm, n ap di viv Ayiti, viv Ayiti, viv Ayiti. M ap voye yon gwo kout salitasyon bay tout Ayisyen nan non Kanaran, nan non Viv Ansanm. Mwen se Jeff Gwo Lwa. M ap voye di nou, mwen mande nou anpil padon, mwen mande nou anpil ekskiz vi avèk tout sa k te pase. Mwen pa mande nou pou n padone m, mwen menm mwen jis lave tèt mwen. Mwen konnen m peche, m konnen m pa bon devan Bondye, pa devan lèzòm. Men jodi a, m chwazi pou m livre nou mo m, dènye pawòl mwen. Nan tout sa k t ap pase atravè peyi a, Gen bagay ki fè nou mal, gen k pa bon, gen n viktim de yo. M ap fè nou konnen ke m renonse avè yo. Nan non Viv Ansanm, nan non peyi a, nan non Kanaran. M ap mande pou tout moun nan dyaspora a, tout Ayisyen konsekan, tout moun ki fè pati de peyi a, tout Ayisyen, m ap mande nou pou nou fonksyone nan tout zòn nan metwopolitèn nan, nan tout wout nasyonal yo. M ap mande lapolis, tanpri silvouplè, ann ede m. Se nan de misyon ki pa bon, dèfwa kòlè m konn ap ogmante, ki konn ap koz gen de bagay ki pa bon. Men m chwazi pou nou viv antre nou. M ap mande tout polisye yo, tout fòs ame k gen nan peyi a, m ap mande nou, m pa mande nou pou nou vin pase men nan kou m, m pa mande nou pou nou vin zanmi avè m, men m ap mande nou ann pa tire sou popilasyon Kanaran an, ann pa fè dezòd. Pou nou kraze desizyon ke m chwazi mache ladan l avèk frè m yo. Mwen vle pou moun nan Nò rale on souf. Mwen vle pou tout moun Laplèn rale on souf. Mwen vle pou tout moun Bon Repo, moun tout kote nèt. Pou nou retounen viv jan n te konn viv lan. Menm jan lè moto m te nan men m, m te konn ap fè tout kote. Mwen pa mande pou m al lib nan peyi an, pou m al fonksyone tout kote. Men m vle pou tout Ayisyen konsekan. Tout moun k ap redi pou manje pitit li pou manje l demen. Mwen vle pou nou tout nèt viv lib sou teritwa ayisyen an. Pou moun ki kondane laba yo, moun ki pa ka antre lakay nou, moun ki pa ka tounen yo, mwen pa fòse n retounen. E m ap mande nou ouvè zòrèy nou pou n tande m e pou n konprann. Mwen pa vle pou n al pran nan divèsyon jounalis kowonpi pral fè apre vwa sa nou tout frè pral met ansanm la yo. Desizyon sa se pa pèsonn ki mande nou pou n pran l, se konsyans nou, jan ke m te di l deja a. Ann viv nan konsyans pou n ka rejwenn Ayiti n te genyen an, ki te Ayiti cheri a. Nou vle yon lòt vizaj, yon lòt vi, yon lòt peyi, yon lòt nasyon. Ayiti, nou konnen w se manman libète. Nou konn tout mal nèg yo fè. Nou konn tout abi yo fòse nou antreprann. Jodi a n vle libere tèt nou, libere konsyans nou anfas pèp ayisyen an. M ap di nou tout moun, vwa sa ke n ap tande la yo, nou tout viv ansanm nan, nou tout jèn nan peyi a ki gen avni devan nou, ki gen demen. Van chanjman an soufle. M ap di tout pèp ayisyen an gwo bonswa. Kit ou nan peyi w ki se Ayiti, kit ou aletranje. Non pa m se Mathias Boston, yon jèn gason ki vle wè peyi l chanje, ki vle yon demen miyò pou timoun k ap vini yo. Nan non Viv Ansanm m ap mande tout moun ki vle frekante blòk la pou yo fè l san kè sote. Mwen salye tout nasyon an, tout Ayisyen, mwen di nou bonjou, bonswa. Non pa m se Kelly Guay, ki se yon reprezantan, se youn nan reprezantan anndan Gran Ravin, antre nou 3 eta majò yo. E jodi a, nan non Viv Ansanm, ke mwen lage vòys sa, ke tout moun ki ap frekante Matisan, Kota Leyogàn, eksetera, tout bling tankou ki pwòch avèk Gran Ravin, gen moun te toutan toujou gen perèz pou yo pase, ke jodi a m deklare nou tout, nou ka pase alèz, san kè sote, nan non Viv Ansanm. Ok. Mwen salye popilasyon ayisyen an, dyaspora an jeneral. Lè m konstate lekòl ki pa ka ouvri, lè m konstate lopital ki disfonksyonèl, lè m konstate envestisè k pè vin envesti nan peyi a, mwen analize m, mwen jije ke Ayiti pa gen pwoblèm ensekirite. Pwoblèm Ayiti se pwoblèm nou menm Ayisyen. Pwoblèm Ayiti se yon pwoblèm de konsyans. Se youn nan rezon jodi a, mwen deside pran konsyans pou m renonse m de tou sa ke m fè pwòp frè m, sè m ki mal. M pwofite okazyon pou m mande tout moun ki te kite lakay yo, retounen lakay yo. Tout moun ki nan dyaspora ki pè vin envesti nan peyi yo, vin envesti nan peyi nou. Nan non Viv Ansanm, swit ak yon rezolisyon ke nou vote, Nou pwomèt tout Ayisyen, anyen mal pa ka rive yo, a tout franchiz, san pè, san dout. Bonjou oubyen bonswa ak tout popilasyon ayisyèn nan e dyaspora ayisyèn nan. Mwen se Isca. Mwen se youn nan lidè Site Solèy, presizeman zòn Belekou. Mwen fè pati de gwoupman òganize ki rele Viv Ansanm nan. Mwen pran inisyativ ede peyi m. Sa fè plis ke 30 an peyi nou ap viv nan yon movèz sitiyasyon. Nan non Viv Ansanm, nou met vwa nou ansanm pou n renonse ak tout sa k te konn fèt nan peyi a ki pa bon. Pou tout popilasyon an vakye libreman ak tout aktivite li yo, san popilasyon an p ap jwenn okenn obstak sou wout li ankò. Nan non Viv Ansanm, yon lòt Ayiti, viv libète! E yon gwo bonjou, yon gwo bonswa pou tout moun k ap tande m. Non pa m se Manno. M ap pale sou non Viv Ansanm. Pou nou viv ansanm, paske mwen menm, ou menm, nou sipoze retire sa ki negatif osinon menm lè l ka pozitif pou nou, men depi l nan sans vyolans, m panse se negatif li ye, li ka pozitif pou ou, men li negatif pou tout moun k ap viktim pa li menm. Sou non Viv Ansanm, m ap se tout moun ki konn frekante de seri de andwa metwopolitèn nan tankou zòn Bisantnè a pou kapab laj pou prezan pou w pase ni machin, ni moun apye, ni moun prive. M panse sa k fèt la se pa ou menm ki fè nou fè l, se desizyon nou. Se desizyon nou apre anpil pale. Nou konnen nou menm nou dwe gen wòl pa nou nan peyi an. Nou dwe gen wòl men nou kòmanse fè devwa nou ke se libere espas ke tout moun te konn ap di ke nou mete an otaj, nou deside bagay ke libere l se sa ki enpòtan pou nou. E m panse nan non Viv Ansanm vòz la p ap twò long. Ke m mande tout bagay la fin vin panse tout moun ou ka alèz ou kote w vle al nan lanmò jan w vle moun nan nò moun nan sid m panse tout bagay ka posib m panse nou menm pou n fè yon vizyon peyi apre sa k ap fin pase nou an la se pa nan moman pou n ap chire pit antre nou pou n ap bay sa e nan moman pou nou mete tèt nou ansanm an menm tan tou pou nou viv ansanm yeah. E m ap salye pèp ayisyen an, m ap salye tout dyaspora yo. E mwen se Jimmy Cherizier Barbecue. Mwen fè pati de Viv Ansanm. E nan non Viv Ansanm, nou mete vwa nou ansanm e ke pou nou di e ke tout sa k te konn fèt nan peyi an ki mal, e ke nou menm nou pran desizyon pou nou renonse avèk li. Nou se Ayisyen, nou se patriyòt, nou ta renmen wè yon lòt Ayiti. Nou ta renmen wè yon Ayiti ki gen sekirite, ki gen travay, yon Ayiti kote ke tout pitit li fyè de li. Nan non Viv Ansanm, n ap mande pou tout moun ki konn frekante anba Dèlma, tout moun ki konn vin jere biznis yo anba Dèlma pou yo vin kontinye frekante ba Dèlma, jere biznis yo san okenn kè sote. M t ap pale nan non Viv Ansanm. Ann viv ansanm. M ap salye tout pèp ayisyen an yon lòt fwa ankò. Nou konn vwa atis nou an deja, mwen pa menm bezwen prezante tèt mwen. Yon mesaj mwen vin fè pase nan non Viv Ansanm. Viv Ansanm ap otorize pou tout Ayisyen k ap viv Ayiti, plis sa k ap viv nan dyaspora, pou tout moun pase kote yo vle alèz. Si te gon kote yo te konn pase, yo te konn gen ti difikilte pou yo pase, oke, Viv Ansanm otorize pou tout Ayisyen mache nan peyi yo alèz. Oke. Mesaj sa l pou tout moun. Pnh, peyi w se pou ou, pase kote w vle. Piga w met nan tèt ou, Izo se advèsè w. Nou tout se Ayisyen. Se nou k pou met tèt ansanm pou n chanje Ayiti. Oke, viv ansanm.